Bonjou ou bonswa telespektatè, telespektatris, mwen se Renelson Valier. Mwen remèsye chak moun ki toujou mete pous yo ble anba videyo nou yo, ki toujou la pou pataje yo, e chak moun tou ki dakò abòne ak chanèl la. Mwen remèsye nou anpil pou bèl travay sa ke n ap ede m fè. Lòt mwayen tou nou kapab ede m, se lè nou achte pwodui Valier yo. Sou Google ou kapab ekri Valier Creative from Renelson Valier oubyen anba videyo yo, klike sou link ke nou wè anba videyo ki pral ba w aksè, ou kapab achte yon mayo, yon chemizèt e kèlkeswa pwodui Valier ki disponib sou mache entènasyonal la, kote livrezon an ap pral fèt lakay ou dirèkteman. Nou prale touswit nan gran pwen k ap fè aktyalite an, dosye kidnapin yo ki rekòmanse nan peyi Dayiti. Dezyèm pwen an, zam avèk bal ki pa sispann rantre nan peyi Dayiti. Twazyèmman, yon moun mouri e plizyè lòt blese nan yon pwogram ki rele Car Wash Party. An katriyèm pozisyon, ka kowona yo ki kontinye ap ogmante nan mond lan. An senkyèm pozisyon, genyen milyonè rapè nwa ameriken an, kandida pou pòs prezidan Etazini an, Kanye West, pandan kanpay li, nan yon diskou, deklare ke li te manke tiye pitit fi li a. Se pwen sa yo avè anpil lòt nou pral gen pou n wè. N ap pran poz, n ap tounen. Bonswa ankò yon fwa telespektatè, telespektatris, nou tounen touswit aprè poz la. Jan nou te anonse l lan, n ap pale w tou ka kidnapin yo ki rekòmanse ak tout vitès nan peyi Dayiti, nan operasyon squad ak dcpj mennen, yo arive libere 3 moun bandi te kidnape nan jou ki te samdi 18 jiyè 2020 an, nan zòn Damye, Kwadèboukè, li te ka nan 11 è 55 nan maten, ok, nan maten yo konsa. 3 moun sa yo libere gras ak lapolis yo ki arive soti anba men bandi yo. 3 moun sa yo se Chard Ivar, Marie Jude Mickelcy Bertrand e Mickinson Laurore. Yo te pran yo nan Santo 21 an, li te 6 è nan aswè, jou ki te 17 jiyè 2020 an. Se te 3 bandi ki te sou yon moto ki te kidnape moun sa yo, ki ta pral lakay yo. San fwa ni lwa yo ki te mande 1 milyon dola ameriken, sitou nan yon peryòd kote kriz la rèd, bagay yo difisil e vagabon san fanmi yo ap mande kantite kòb sa kote moun yo pral jwenn li. Bwavo ak lapolis ki fè bèl travay sa ki arive mete moun yo deyò anba grif malveyan sa yo. Polisye yo dwe kontinye fè gwo travay pou sekirite tounen nan peyi Dayiti. Dezyèm pwen k ap fè aktyalite an, polisye yo toujou nan kad fouy yo mennen nan pò Lafito a, yo fouye yon kontenè yo jwenn plizyè bal kote lapolis arive mete anba kòd tankou krab 2 moun non yo se Pierre Guy e Laury Jackson. Polisye yo pran 2 lòt sispèk nan Dèlma 33, moun sa yo se Calix Wilkins avèk Pierre Yolène. N ap kontinye ak enfòmasyon yo, nou konnen jèn ayisyen yo ki renmen toujou fè pwogram se kòmsi kowona pa viris li menm li pa egziste, kote yo kreye yon pwogram pou yo pran plezi ki rele Car Wash Style Party ki te òganize nan ri Lantèman kote lapolis ta pral parèt tire anlè pou kapab kraze pwogram Car Wash la. Depi anvan polis yo te mete pye, pa bliye pwogram sa se yon pwogram ki fèt avèk anpil jèn kote yo mete rad blan yo sou yo pou yo ale fè lòbèy yo, pou yo fè chawa pete jan jèn yo souvan di li a. Te genyen kèk atis ki te prezan nan pwogram sa, tankou Kolonèl Freeze, se atis ki renmen fè plake a, nou tout konnen li, ki te prezan, ki te prezan, eskiz mwa, ki t ap bay plezi avèk pèp la. Kote komisè a, mesye Jacques Lafontant, ki te pase lòd ak lapolis yo pou yo ale kraze pwogram sa, jis nan objektif pou anpeche foul moun reyini pou pa gaye plis maladi kowonaviris la, paske moman sa yo pa bon pou foul moun reyini. Sepandan, jan lapolis yo itilize pou gaye foul lan pa t bon ditou, kote nan kouri moun tonbe sou moun, moun mache sou moun, moun kraze moun, moun pilonnen moun, sa se te yon gwo dezòd, se kòmsi polisye yo pa t fòme ditou pou sa y ap fè a, kote gen yon jèn gason ki fè wout pou peyi san chapo e plizyè moun blese, sa se tout enfòmasyon lapolis fè konnen. Katriyèm pwen k ap fè aktyalite an, nou pral pale w de ka kowona yo ki kontinye ap ogmante nan tout mond lan, Kowona li menm ki mete tout mond lan ajenou, bagay yo vrèman dejenere menm gran pwisans yo pa ka pa epanye. Gran pwisans yo pa menm epanye anba sa k ap pase nan mond lan la, kowona li menm, li menm li mete mond lan ajenou pandan bèl bout tan la. Kote genyen 14 408 751 moun ki gentan pran maladi kowonaviris e genyen 605 162 moun ki fè wout pou peyi san chapo nan 188 peyi. Peyi ki gen plis ka kowonaviris la se Etazini ki an premye pozisyon avèk 3 768 000 ka konfime e 140 000 moun ki mouri anba kowonaviris nan peyi Etazini. An dezyèm pozisyon, Brezil, Brezil ki vin an dezyèm pozisyon avèk 2 098 000 ka konfime e 79 000 moun ki mouri anba kowonaviris, e End vini an twazyèm pozisyon avèk 1 077 000 ka konfime e 26 000 moun ki mouri anba kowonaviris. Nou vini, nou jwenn Larisi ki vini an katriyèm pozisyon avèk 770 000 ka konfime e 12 000 moun ki mouri anba kowonaviris. Nou jwenn Afrik di Sid ki vini an senkyèm pozisyon avèk 364 000 ka konfime e 5 000 moun ki mouri anba kowonaviris. Lakay vwazen Sendomeng, genyen 52 855 ka konfime e genyen 180 moun ki mouri anba kowonaviris. Chili ki vini an uityèm pozisyon, 330 000 ka konfime e 8500 moun ki mouri anba kowonaviris. Nou gen lakay nou, Ayiti ki vini, ki genyen 7053 ka konfime e 146 moun ki mouri anba kowonaviris. Nou gen Madagaska ki genyen 7049 ka konfime e 59 moun ki mouri anba kowonaviris. Toujou gran pwen k ap fè aktyalite an, milyonè rapè kandida pou pòs prezidan Etazini an, mesye Kanye West, li menm ki manke tiye pitit fi li a e li te di li te kriye anpil pandan li t ap di li menm manke pa egziste akoz paran li manke fè sa ki rele avòtman an, yo manke jete mesye Kanye West. E li menm tou manke fè sa pou pitit fi li a tou, li menm ak madanm li, pou nou pi klè avèk ou, yo manke fè avòtman. N ap fè ou konnen sa nòmal Etazini, yon moun ka ale lopital epi mande retire pitit ki nan vant li a, si toufwa ke li gwo vant, malgre anpil asosyasyon ki jere domèn lavi moun kont bagay sa, ok, kont bagay sa. Rapè milyonè nwa ameriken an, mesye Kanye West, menm ki di li ap sispann bagay sa, si li ta rive prezidan Etazini, li menm li kont bagay sa. Èske li pwal fasil pou Kanye West bat advèsè yo ki anfas li? Paske vrèman advèsè yo ki anfas li yo, yo vrèman pwisan nan domèn politik. Èske li pral gen posiblite pou l bat mesye Joe Biden ki se ansyen premye minis Etazini sou prezidan Obama? Èske li pral gen posiblite tou pou l bat prezidan ameriken an mesye Donald Trump? Antouka, nou pa janm konnen, yon mirak kapab fèt e nou pa janm konnen tou kote dlo pase l antre anndan kokoye. Men tou senpleman, mesye a di li menm si l ta prezidan, l ap sispann kesyon avòtman an. E tou, mesye a li menm li te abiye avèk yon mayo nwa, avèk yon jile parabal sou li, epi jile a te ekri security. Èske li menm li pral vini pou l mete sekirite Etazini? Nou pa janm konnen, men antouka nou pral swiv evolisyon an, nou pa janm konnen kisa lavi ka pote. Sepandan nou p ap inyore posiblite ki genyen paske Kanye West se yon rapè ki vrèman trè popilè, malgre anpil moun ki di se plis popilarite l al chache ki fè li al kandida, men nou pa janm konnen ki objektif ke l genyen vrèman, nou pa janm konnen, n ap rete n ap swiv, se te zanmi pa w Renerson Vallière, pa pandan m ap di w pa soti nan lari san bezwen, e lè w ap soti itilize mask e itilize alkòl jèl e pridan paske kowona li pa yon blag. Se te zanmi pa w Renerson Vallière, mèsi paske pou pasyans ou e ak fidelite w pou te swiv videyo a jiska lafen. N ap pran poz, a la pwochèn, a kenpòt ki lè nou ka retounen a yon lòt enfòmasyon. Tchaw!